Lonè respè pou nou tout. Nan lide pou selebre mwa listwa moun nwa, Solisyon Kreyòl ap prezante nou jodi a Thomas Sankara. Ki moun Thomas Sankara te ye? Thomas Sankara se te yon vanyan gason ki pa te mete pantalon pou bèl twèl. Li te vin prezidan Boukina Faso an 1983, apre li te mennen yon gwo revolisyon. Ti non jwèt li se te Che Guevara afriken an, paske li pa te manje anyen ki frèt. Te gen twòp moun nan lamizè nan peyi li. Li te vle chanje bagay yo. Sankara te reyalize anpil gwo chanjman nan yon ti bout tan. Li te revandike dwa fanm yo. Li pa te pou koze maryaj fòse a ditou. Men pito, li te ankouraje medam yo pou yo travay nan gouvènman oswa nan lame. Epitou, li te travay pou amelyore pwodiksyon agrikòl pou peyi a te ka bay tèt li manje. Li te plante plizyè milyon pyebwa pou kwape avansman dezè a. Sankara se te yon moun senp. Li pa te pran ni lajan, ni pouvwa ki pa te nesesè. Li te woule sou yon bekàn epi pita sou yon ti bogota. Kontrèman ak lòt dirijan yo ki te pito woule sou bèl machin byen chè ak viv nan gwo tonton kay liks. Sa ki pi bèl la, li pa te vle peyi etranje oswa antrepriz entènasyonal yo gen kontwòl sou peyi li. Li te fè anpil jefò pou Boukina Faso te rete granmoun tèt li. Sankara te montre dirijan nwa, sitou afriken yo, te ka defann dwa pèp yo epi travay pou yon lavi miyò san yo pa bezwen èd lòt peyi. Lide Sankara sou jistis, batay li kont koripsyon, ak senplisite li kontinye enspire anpil moun jounen jodi a. Malerezman, li pa te viv pou reyalize tout pwojè li yo. Yo te asasinen li an 1987. Men, lide ak chanjman li te goumen pou yo a kontinye enfliyanse moun nan kat kwen mond lan, sitou sila yo ki kwè nan jistis ak egalite yo.